Men jis avan minit la vini, m ta renmen w di nou kijan ou wè rap kreyòl la, èske w panse l pwogrese, èske l regrese, e kiyès ou panse ki gen avni rap kreyòl la nan atis w ap tande yo la? Rap kreyòl regrese. Rap kreyòl mwen te konnen an, sa k rap kreyòl. M pa konn, kòm m konnen yo di gen trap, but m pa twò fò nan trap la. But nan rap kreyòl menm, jan w poze m kesyon an, li regrese, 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 pou m pa di a zewo. E fòk ansyen yo. Lè m di ansyen, m pale de Fnè, Msye Tchak, e mizisyen Rockfam, mizisyen Barikad. Si se yon reyinyon yo ka fè, si se yon chita pale pou yo fè, fòk nou remete rap la kote li an paske nou fè tout, nou fè sa yo pa t panse n te ka fè. Wè, nou di sa nan mizik, nou fè sa lòt yo poko fè. Èske w panse Rockfam Barikad posib? Ah bon. Lontan m te panse l posib men kounye a bon. Fantom kanpe. Fantom di l kanpe. M pa konn si l ap tounen pou l vin pran kal la. M ta swete l tounen pou l vin pran kal la. Paske jan w pale a e kòmsi se sèl Fantom ki Barikad. Non misye se grenn nèg m konnen ki ka jwe live nan Barikad. Klè. Si Barikad pral jwe yon live san Fantom, menm Replik ap bat li. Klè. Menm Replik ap bat li? Menm Replik. Paske mwen menm, m fè, m wè yon, e misye Fantom fè yon bagay devan m, devan Karayib. Misye pou kò l, m wè misye, lè sa Rockfam ap jwe nan pwogram nan, wi. M wè misye ap chavire Karayib, m di kèèt! Sa Rockfam pral fè la menm? Men kòm m konn Rockfam, se Rockfam nan jwe sou stage menm, pa gen moun pase nou. Epi baz Rockfam rive nou, nou vire l tou won. But si Li pral koupe, li ap koupe, ban n fè 10 minit ankò, paske li pral koupe, li koupe kounya, boom. Rete menn, paske m te sipoze fini deja. M ap di sa. E ou di m Rockfam Barikad la, pou kounye a m pa wè l posib. Paske Fantom di l fon kanpe. E jan m te poze w kesyon an talè a, èske w panse se sèl Fantom ki Barikad? 'Cause m di w konsa, e san Fantom e anndan Barikad, nan live, menm Replik ap bat. Ok? Se sa k fè m ta swete E si misye tankou kanpe vrèman jan l di an, pou l fè yon ti retounen, si si gen yon Rockfam Barikad k ap fèt pou l retounen, pou l vin mete yon ti pwa, mete pwa nan balans lan paske yo p ap gen pwa. Mwen menm m p ap jwe a yon Barikad san Fantom. Sa vle di, ou menm kondisyon w poze pou w ta jwe avèk Barikad fò Fantom la? But li pa yon kondisyon non, se paske m pa vle fè masak. Se pa yon kondisyon bon. Si lè isi yo peye m e Rockfam Barikad pou jwe, pou fè yon bagay ansanm pou sove lonè rap. M pral fè. Bon, voye Replik pito, w ap di bon. Lè sa m pral sove lonè rap men se yon masak m pral fè men m pa vle masak lan. But m konn lòt nèg yo gen talan hein, yon nèg tankou Bricks, yo men Bricks se nèg m renmen anpil. M renmen. Pa bliye Izolan gon pakèt hit e Izolan se youn nan nèg ki fè pi ba nan game nan tou. Wè lè wap jwe, lè se nan e tankou lè w nan yon game se tankou se battle, se goumen w pral goumen, on hit leve bagay pa pa li pa sèlman sifi. Fòk ou gen tankou wè Gracia Delva e sak fè l sot bat anpil moun la, gen show. Gen nèg lè lap sou Men pa bliye tou Topi ex pap la. Topi non m pral di w kèk chans Rockfam genyen. Lè Topi pa la, gen pikan, gen pretcha. Wè depi w gen pikan pretcha la, bon, lòbèy. Sa vle di si m pa la Topi ex la, m pa pè. M pa la, pretcha la, m pa pè. Ok? Bon gen pretcha pikan. Tankou se bèt sèn nou ye nou menm, nou se bèt sèn, menm jan Fantom son bèt sèn. Oh yeah, gen Pretcha, gen ou menm, gen Topi X. Ba, Topi pa la m di w, bon, ann di, wè Djaby Topi pa la, wè pale konsa. E paske nou menm nou antrene pou sa menm, nou aprann bat moun. Paske, jis avan n fèmen live la, Rockfam pa t ap pat konn set up live yo. Se sa k bon nan Maestro Nags. Misye set up live yo pou n al jwe a Djakout. Paske tout pwogram nou te konn jwe se te Djakout, T-Vice, e Mass Konpa, Brothers Posse, tout djaz sa yo jwe wo, Ram. Tout djaz sa yo jwe wo. Lè y ap jwe fòk ou gen bon frap pou kenbe yo. Nou menm lè sa si nou te set up live nou, tankou se rap pur jan n te konn rap lan, yo t ap bat nou, yo t ap wè ke rap pa parèt pay devan nou. Djakout mizik nou rive nan pwogram nou bat djakout wi konsa gen kote nou rive yo bat nou tou wi ok esak fèm diw san fantom non live rockfam barikad son masak ok. Ok ok e m te gon bagay m te mande atwòs m manke m bliye di sa oh nou fò nou bliye bay Gary Pib yon ti respè Gary Pib Mwen ka mete respè nan Rockfam nan tou. So, e, m di yon lòt bagay m te di, m te di, e, Rock, m te di Atros, m te di Rockfam an gwoup, se Hulk, men lè chak grenn nèg yo pou kont yo se Lucky Luke. Sa w panse? Monchè, se pa, se konbyen grenn bagay la? Ou wè abitid, tout abitid se vis. Nou pa t travay, tankou gon nèg ki travay pou l pou kò l. Gon nèg ki fè on travay tankou li menm sèl. Gon lòt ki fè on travay an gwoup. Nou menm depi lè n te kòmanse, nou te toujou ap travay an gwoup. Sa vin fè lè n pou kò nou. Mwen on nèg ka pè di l, mwen menm m pa pè. Lè m pou kò m, sa ka rive ou jwenn on feblès nan mwen. Paske sa m te toujou konn di on nèg, m di on nèg, lè se an gwoup w ap, ou ye, E jodi an, li ka se Pikan ki sipèsta. Demen, Pikan pa sipèsta ankò, Big Jim sipèsta. Men, li toujou Rockfam. Ok, lè sa mwen menm, m apiye sou Big Jim. Epòk pa m nan, Big Jim te apiye sou mwen. Epòk pa Toupy X la. Yeah, paske gen pou Yvette Wale, gen Yvette Wale menm. E se Toupy X ki kraze l devan nèt. E gon lòt Yvette Wale, se Se Pretcha. Pretcha. Paske nan bòdou, nou mennen chak nou lou, chak nou lou. E pa ke chak nou lou kòm. Lè w al gade live Rockfam te fè a man, ou wè son, ou wè son masak nou fè. Gon pakèt moun ki di kèt granmoun, nèg yo fin granmoun epi, men se vre nou toujou gen bon rap la. Men gen nèg ki travay pou solo menm. Gen nèg lè w wè l an solo, sa ka rive, tankou w wè Wendyy, sa ka rive Wendyy te ka nan yon gwoup tankou Rockfam, li pa pèse jan l pèse la. Li te nan wach la, li te nan wach la, e li pa t pèse avèk wach la, epi l al pèse solo. Li ka se yon rapè solo li te ka ye. Tankou yon nèg tankou G-Bobby, pa t ap ka nan yon gwoup tou. Gen nèg ki, gen nèg ki tankou ki jwe, ki lè yo nan gwoup, tankou Messi lè w wè l a Barcelone li fè bèl gòl. Ok, tankou lè l nan Ajantin, gen bagay li pa ka, paske gen jwè menm, gen nèg ki met ansanm, yo ka jwe ansanm. Se sa k fè mwen menm, lè nèg Rockfam pou kò yo, se pa fèb yo fèb non. Men gon abitid. Mwen menm, m p ap ba w manti, ou konn sa k fè gon nèg ki te ekri m, apa pikan pa janm featuring a yon nèg nouvo, nèg yo bay. Ou konnen m pa ka travay a lòt moun ke Nags? Ou menm ke lòt moun nan fè mizik lan, fòk Nags la pou m met vwa. Oubyen si m ap met vwa sou yon mizik, m pa wè de nèg Rockfam la, m p ap kapab, m pa santi m alèz. M santi tankou nèg Rockfam toujou ap korije w. Yo monchè, se pa mo sa pou te mete. Menm ke yo konn korije w nan, tankou nan stil ou ekri nan. Sa ka rive m parèt nan yon studio, nèg la pè korije m paske m se pikan. Oubyen nèg la ka korije m, m pa dakò. Bon, pandan m di sa, m konn ou kwè Gwe, m panse se Gwe oubyen si se kouzon nan an Fatal. Gon nèg ki pa ka met vwa devan moun wi. Bon mwen menm menm, nèg yo pa ka met vwa devan m menm. Fatal pa ka met vwa devan m, Kila Boss pa ka met vwa devan m, Gwo yo pa ka met vwa devan m. Paske, ou wè si m vin rap sou yon mizik, ou kite m byen pase, nèg k ap moute dèyè m nan fòk m pa nan studio a menm pou yo met vwa. Paske m ap pale anpil, m ap bwè, m ap fè sote ri, m ap fè kè nèg yo sote. Bon m konn pa byen pase, m tèlman fè djòlè nèg yo kwè m byen pase. Yeah man. E so ou di nan jenerasyon sa ou pa vrèman tande yon grenn rapè e. Non, nèg, non nèg yo pa fè mouvman. Pa gen mouvman. Pa gen mouvman. Chak nèg, se pa fò nèg yo pa fò non. Men pa gen mouvman pou m di sa se rap kreyòl. Ann di yon nèg, pou m pran egzanp yon nèg tankou Baky. Baky vini, Baky vini nan anndan nan rap kreyòl, men kounye a Baky pa rap kreyòl. Ok, Baky se yon nèg ki polivalan, ann di yon bèl atis. Jodi an la, yo di y ap aboli bagay rap la, rap kreyòl la, Baky ap still kontinye, l ap still viv, ok. Lè w pran Roody Roodboy ankò, nèg sa yo pa nan, yo pa nan lin nan tou. Nèg sa yo fò, yo rap, yo chante tout bagay, men se pa rap la ki priyorite yo. Se sa k fè m pa wè nèg m ap di tankou. E Kenfs? Donk, monchè, Kenfs pa fè. Ou konn ki rap Kenfs fè? Ou sonje lontan, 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 epòk Super F, nèg yo te konn rap an fransè. Se rap sa yo Kenfs ap fè. Nèg yo pa fè yon rap ki, bon, rap kreyòl mwen konnen an, li pa rap sa. Ok, kisa k rap kreyòl la pou ou? Rap kreyòl se tankou se yon mouvman li ye. Ok, se yon mouvman ki nan tout katye. Egzanp, ou parèt Dèlma, ou te wè Rockfam anndan rap kreyòl Dèlma ki te, e kòman m te ka di sa, ki lage e so pa l la. Sou tout moun menm ki moun Dèlma. Li travèse l al nan pwovens yo. Li travèse lanmè. Lè sa w di a nèg rap kreyòl yo. Kounye a w ka pale de nèg rap kreyòl ou pa wè kiyès pou di. So ou panse Blazy pa rap kreyòl? Non Blazy, non monchè, Blazy se yon di, Blazy se yon nèg, konn Blazy se nèg ki rap kreyòl, men se ki underground Blazy ye. Blazy se li underground. Men se pa, lè m ap pale se nèg m ap pale w ki pèse anlè. Oh, w ap pale de mainstream yo alò. Yo, yeah. Sa vle di ou pa ka di rap kreyòl epi rapid ou wè nèg sa yo. Ok, m wè kote w ale a. Kòmsi pa vrèman gen nan mainstream yo nan jenerasyon sa a, ou pa ka di ou pa wè yo. Ok, se pa, ou pa vle di ke underground nan pa gen bon rapè? Anpil nèg monchè, gen anpil nèg, gen anpil nèg. Gen nèg D-side yo man, ki lou, Blazy lou anpil. Ok, men lontan lè depi w di a nèg rap kreyòl, ou wè depi w di nèg rap kreyòl yo lontan, Konnen on nèg e, on nèg ki nan, on nèg Rockfam te pase la, oubyen on nèg Barikad te pase la, on nèg ki nan baz nèg Rockfam te la. On C Projects, on NJS. NJS, on baz nèg, on NJS, on C Project. On C Project, on bagay sa yo, ou te wè youn la. Men konnen, si w di nèg rap kreyòl yo te pase la, rapid nèg mwen ka mete kè, ou kwè nèg sa yo, ou kwè tèl te la. Yeah, yeah. Kòmsi mwen santi sa w vle di se ke jenerasyon mainstream sa pa vrèman gen yon apa, ou pa santi gen yon santiman d'apartenans oubyen yo reprezante. Gandhi. Wanda, yo prèske, mwen kote w prale la, kòmsi nèg yo pa, lè yo rive yon kote yo pa di, m se yon rapè, nèg ap anvi di w mwen fè mizik, mwen pa rapè, oubyen mwen bagay konsa. M polivalan, m fè tout bagay. M panse Roody Roodboy pral rive nan pwogram yo di bon a rap kreyòl nan kay la. Baky ap rive ap di rap kreyòl nan kay la. Non. Trouble Boy. Trouble Boy yo pap di rap kreyòl nan kay la. Ok. But men nou menm, lè n rive yon kote, byen ke m pa bezwen site non. Rap kreyòl nan kay la, DJ k ap jwe a bagay la. On mizik, on overdose, on pa gen pase n. E depi w pa konprann, se sa yo pa gen sa kounye a la. But nèg yo pa fè mouvman, se youn nan rezon ki fè si nou menm, ann di ou menm Gandhi, on nèg tankou Bonito, bon, li petèt ka pa nan rap ankò. On nèg tankou Efnè, Nèg as rap yo, yo pa fon pase men baz nap pèdi, nap pèdi eritaj la. E sa fè dènyèman m t ap pale nan yon show m te genyen Master Brain avè m, epi m te di misye sa, m di misye ke yo pa janm vrèman, kòmsi l ap pale de rap kreyòl, yo pa janm vrèman wè Master Brain kòm rap kreyòl. Non. E poutan, tandis ke Master Brain se yon dope MC, man. Misye, non misye, m pral di w, Master Brain fò anpil. Anpil, anpil. Master Brain fè tout bagay. Se, an di jenerasyon, bon, gon bagay m ka menm oze di. Lontan lè nèg la ap rap, li kontan, sa k fè nan gwoup, lontan w wè te gen plis gwoup. Mwen menm m ap rap, Djaby ap fè ti vwa, entèl ap fè yon lòt stil bagay, men nèg sa, an di jenerasyon nèg sa yo, yo rap la, yo chante a, men konnya yo plis fè l pou, yo plis fè l pou fi tou, yo fè l pou pretty boy. Ou konprann? Men yo pa fè yon mouvman kote m ap goumen pou sa rive. M ap goumen pou m tèl bagay, non. Kòmsi di jan mwen wè kòmsi nèg yo tèlman ap eseye sove tèt yo, kit rap kreyòl ta kraze, kit li pa kraze nan bouda kreyòl. Yo still la, yeah. E se sa fè wè Fantom lè misye te fè live li an, misye di w yo e kòmsi se rap kreyòl ki biznis li, se rap kreyòl ki bagay, so l oblije ap pwoteje l. Tandis ke nèg yo yo menm, yo pa gen yon grenn pwoteksyon pou yo bay pou rap kreyòl, dayè yo pa menm vle yo rele yo rapè menm. E yo di w konsa ke. Yo pa menm vle yo rele yo rapè menm. Men yo se nèg jenerasyon sa, lè w di yo rapè, menm nèg la ap di w non monchè, yo fè lòt stil tou monchè. Mwen lontan, lè yo di kèt, Pikan son rapè ou, ah yeah man, yeah m son rapè, yeah. A jwenn ke yo mete nenpòt lòt bagay dèyè l, wi, m se sa. M pa pral di m fè zouk, m fè bagay, m fè stil, m fè dat. Se youn nan rezon mwen premye albòm Rockfam gen Kole Sere, lè mizik Kole Sere a, ti stil ou wè nèg yo ap rap kounye a, ti stil lanmou bagay, genyen l, sa vle di depi 2007. Li ladan l. Men se pa t sa ki te fokis nou. Fokis nou se te bout rap rèd, bout rap ki di an. Ok, bon, men Gandhi leve pye w bro. Ebyen, mwen pral kite w ale, e paske moun ap poze plis kesyon e mwen menm nan fòk m ale tou. So, jis avan w ale, si w ap fè yon playlist Rockfam avèk yon playlist Barikad, w ap mete 5 mizik chak moun, kiyès ou t ap mete? 5 Rockfam, 5 Barikad. Monchè, mizik Barikad mwen renmen menm se, mwen renmen Overdose. Overdose nan rèd amò. Ou tap kontan si w sou track sa? Ou tap kontan si pou te sou Overdose? Oh, alèz wi se stil mwen. Paske Fantom ba w defi la, Fantom di konsa, on nan yon show l te genyen. Li di li menm li bay Rockfam defi pou envite featuring sou yon mizik. Ah, depi se nan studio pa nou, e nou k fè l n ap bat li klè. Si se nan studio pa nou, m pa konnen si sa nèg yo pral fè. Paske lè n ap travay, men nou travay yon lòt jan. Paske moun ap plenyen, moun ap plenyen anpil yon Fantom Big Jim. Sa w panse? But m pa wè Big Jim men. Big Jim konplè. Lè m di Big Jim konplè, Big Jim se paske li pa, Big Jim yon nèg ki sounwa, yon nèg tou ki pa, misye pa bezwen non l site. Ou wè lè moun ap rele Big Jim pou fè entèvyou men, ou pap jwenn li, li pa renmen bay. Men Big Jim. Big Jim toujou lakay li, li toujou lakay li. Big Jim ka travay menm avèk Arly Larivière yon egzanp. Se yon nèg ki gen ide mizik, se yon nèg ki ekri koral rapid, misye rap rapid, misye pa gen anyen l pa fè nan pwodui mizik. Prèske tout pwodiksyon Rockfam fè menm, se Nax a Big Jim ki fè yo. E sa m ta pral di w, l ap jwe enstriman yo a bouch li, l ap tout. Li jwe enstriman yo a bouch li. Misye konn ap di, misye pa konn jwe, but wè Big Jim man, misye se yon jeni. Bon, m pa konnen Fantom gen, m pa travay a Fantom, sa vle di m pa ka pale de li, men m travay a Big Jim, wè Big Jim man, se youn nan gwo, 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 gwo potomitan anndan Rockfam. E depi lè, depi epòk mwen menm, m te pèse nan Rockfam, Big Jim potko pèse, m te toujou, Big Jim te toujou rapè prefere m, paske misye travay mizik, se mizik Big Jim travay. Jan w wè lòt nèg yo ye a, Ou wè nèg ou wè map di w ki pa rap ki fè lòt bagay yo, Big Jim nèg ki konsa tou. Li ka ekri mizik pou, ann di tankou Tifane egzanp oubyen Queen B pa egzanp, li ka ekri mizik bay moun sa yo chante. Misye te gon mizik li ekri men, li te ki te rele Gras a Gracia. Èske w wè bagay la? Gras a Gracia. Nèg ki gen stil yo, se gras a Gracia ki fè yon pakèt nèg ka fè abiye tèl jan bagay. Bon li te misye te ekri pou Gracia menm. Bon kounye a ann ale e e Guey. Ou panse Guey pi fò pase Big Jim? Banm di w, Guey ka konn rap, Guey ka gen stil, men fò kreye Big Jim pi fò. Kounye a banm 5 mizik yo pou m ale. Li gentan pou 11 è di swa. 5 mizik, ann di ou di overdose, ou di overdose. Overdose, ou pa ka gangster, nou di non, kijan l te ye, epi ki dènye mizik ankò? Epi yo met kapòt. Ok. Met kapòt la se pa renmen m renmen l, kòm m gon senkyèm, bay mwen se rap, se rap dur m ye menm. Ok. E Rockfam? A kisa m tap bat, a kisa m tap bat yo avèk Rockfam? Pa gen pase l. Pa gen pase l depi m jwe sa m tou gen. Sa fè m tou depi w touche m. Ou ta fin jwe pa gen pase l epi l lage mikwo a n ale. M gen Delmafia. Delmafia sa yo se im nasyonal. Wè m pap menm met jodi pa demen. Depi jodi pa demen fin jwe se antèman. M pap jwe sa yo. M pap jwe pa gen pase l. Delmafia. Kèt men, ki mizik Rockfam? Rockfam tèlman gen mizik ki ka krake le mond men. Pa pwoche. Pa pwoche, beng beng. Ok, apre men, apre, apre. Ou konn nou fè 5 albòm, sa ke Goch, dwat. M ka chwazi yo rapid paske yo fè 3. Ou konn nou fè 5. Èske ou konnen ou menm se ou prèske chwazi se yon sèl albòm e kòmsi ou ta di Barikad. Barikad pa fèt e rès rès yo pa albòm tou. Sa yo ye yo pa albòm. Non monchè. E nèg Barikad ka di sa m di an wi men. Ok. Nèg Barikad ka di l. Paske Nou menm I'm busy. Nou menm men nou fè album. Apre m fin pran Beng Beng pa pwoche e Beng Beng pa pwoche pa gen pase l. Goch dwat, sa w pa ka konprann. Non m pap jwe sa w pa ka konprann. Goch dwat. Epi men mizik la men. E Stand up. Bon stand up la li menm se antèman. M panse m panse m tap jwe mizik mizik love la wi avèk. Non se nan gè m ye m pa nan love menm. M nan gè. Ebyen ok. Pase mizik nou te fè pou Ijana a. Iwana Iwana e. Iwana e. Inoubliab. Inoubliab se. Si m ap jwe mizik love m pral di w m ap jwe Inoubliab m ap jwe Ase m ap jwe Kenbe la e m ap jwe Kole Sere epi pou klasik m lage Jodi pa demen. Donk ou wè Rockfam, men nou gon pakèt hit wi men. Si w di m bon hit. Ok, pa egzanp, si w ap jwe san, si Fantom pa la, se Ti Love yo t ap jwe pou w la. Wè, non, si m ap jwe san Fantom pa la, m ap just lage stand up epi m fini pwogram nan. On grenn mizik. Ok. Stand up. Sa vle di, yo mèt mande m jwe 10 mizik, m ap di m gen on grenn mizik ki vo 10 sa Barikad pral jwe. Stand up epi m fini. Epi w lage mikwo a atè, w vire do w ale. M lage mikwo a atè epi pot twofe m ban mwen, ou konprann. Antouka, Pikan, se te yon plezi m te gen w aswè an, man. E mwen di mèsi avèk fanmi w ki aksepte w fè tout tan sa e ap pale avèk nou, man. E mèsi a tout moun yo ki te la. E m pa konnen e a ki mo e w ap kite moun yo. Paske fò m di moun yo, anba anpil goumen m resi jwenn Pikan, wi. Ah! Jodi! M manke mawon jodi a ankò. M manke mawon papa. By the way, m salye Topi X ki anba live lan tou man. Topi X, wè, Topi X tande gè, sa k fè l vini an wi. E ou te gen dwa wè pandan Rockfam Barikad la, gade tande, oh, kot mikwo pa m nan mesye? Ah! Baz, si Rockfam Barikad ap jwe, Topi X, Topi X sa kraze pwogram nan tou wi. Si maestro moute yon mizik Topi pa dakò. Yo redi, bann lage tande frè. Alright man, se te yon plezi man, toujou yon plezi. One love. So, e mèsi ankò yon fwa man.